Lè ou sonje ke non pitit ou ke se Rendel, omwen ou ta sonje aji otreman, Fabiola. Lè frè Rendel, ou konnen yo, depi lè w antre nan fanmi an, ou jwenn yo, ke y ap travay di pou yo fè non yo. Yo prete kòb labank. Yo rive kòmanse reyalize rèv yo. Yo kòmanse tou ba pou yo rive. Yo se modèl e mwen menm, si mwen avè w, nou nan fanmi an, nou pa swiv yo, m pa kwè gen okenn kote n ap rive. Ou menm avèk Mèt Mario Delcy, m pa konn kisa nou vle maniganse, men pa site non m lè n ap fè magouy nou, paske Jean Rony Rendel ke n ap gade la, se li menm ki mete Paul Emmanuel Rendel nan biznis. Fabiola konnen sa trè byen ke yo asasine 7 jiyè. E si Paul kapab gen yon bèl kay, Jean Rony Rendel ki nan biznis avan Paul, m kwè li ka gon bèl kay tou. M pa wè poukisa Mario egri de yon bèl kay ke Jean Rony Rendel genyen, l travay pou sa. E jiskaprezan nou gen 5 prè labank ke n ap peye chak mwa. Mario Delcy gen dwa pa konnen yo, men Fabiola konnen yo. Se pou al gade ki rezon ki fè Mario Delcy ap pèsekite fanmiy lan. Gen seri de menas n ap resevwa depi jou a, m pa konn poukisa, gen pakèt moun k ap pase bò lakay mwen avèk moto, m pa konnen poukisa. M anvi konprann yo, m pa ka konprann yo, se pou sa mwen plis pase nan radyo a. Mesye Mario Delcy oubyen Mèt Mario Delcy a court d'argument, l ap di betiz, l ap bay manti, vini avèk pakèt akizasyon san fondman pou li eseye tèni imaj Jean Rony Rendel ki se yon antreprenè ki travay di pou l fè non l, e se paske l ap denonse zak malonèt ke Mèt Mario Delcy ak Fabiola Desadouin ap fè yo ki fè li chita dèyè yon telefòn avèk Fabiola ap bay manti, di ke Jean Rony Rendel te fè trafik zam. Sa montre aklè li bezwen prepare lopinyon piblik pou li asasinen Jean Rony Rendel. Non, kou sa p ap pase. Jan nou pèdi Paul Emmanuel Rendel la, nou p ap pèdi l konsa. Li bay adrès kay mwen, adrès biznis, sa montre aklè, atansyon Mario, entansyon Mario, kèl koensidans. Mario Delcy. Dakò, fini? Non, mwen prèske fini, m ap konkli, m p ap fè anpil tan. M p ap fè anpil tan. Mario Delcy, kèl koensidans. A chak fwa ou anfas yon kan, kan an gen menm pwoblèm nan. Men, lafimen pa konn leve san dife. Ni Fabiola Desadouin, ni Mario Delcy, ou konnen trè byen, Fabiola, e pa Mario non, paske e Fabiola ki te nan fanmiy lan, e li ki konn fanmiy an. Ou konnen kòman fanmiy lan konstwi non yo. Tout manm nan fanmiy lan se biznis ke yo fè. Manman Jean Rony Rendel, frè l yo, tout se biznis ke yo fè. Ou konnen yo, dayè se ladan yo ke w ap jwi la kounya. Alò, m ap konkli. Jou ki te 27 novanm 2018 la, Fabiola Desadouin ou bò kote m nan m ap pale avè w. Ou site non m mal, trè mal, m pa janm nan afè moun. Jou ki te 27 novanm 2018 la, Mario Delcy mete w deyò lakay li a 11 è diswa. Kisa w t ap fè lavèy ke l pral sòti, li pral vwayaje avèk pitit li? Menm depoze l pa al depoze w, Fabiola. Ou rele fout Oh oh! Semèn grèv aprè 18 novanm nan, mari w fenk fin mouri, li kite 2 pitit nan kay la avè w, Fabiola Desadouin. Semèn grèv la, ou fè tout jou, chak swa w ap dòmi kay Mario Delcy. E ou di ke w pa avè l. Aprè ke fanmi Rendel pèdi pitit yo ki se Paul Emmanuel Rendel grav nan kondisyon ke yo pa konprann, e touswit aprè ou gen ak maryaj ou nan men w pa gen okenn manm nan fanmi an ki te konnen ke w te marye, kounye a w plase avèk Mario Delcy. Kounye a w rive pou w ap site non m. Mwen vini antanke madan Jean Rony Rendel, m pa vini antanke non. M ap konkli. M pa vini antanke non ke w site a paske ou pa konn non m vre. E w al fè spageti pote chak jou. Mario renmen ak yon grefyè. Spaghetti wi. Nan, wi, spageti chak jou. Mario renmen avèk yon grefyè nan pakè a. Wi, nan maten, nan maten, Fabiola dòmi nan kay la, nan maten grefyè la ap vini an, Fabiola al kache nan machin pou grefyè la pa wè l. Si m manti, demanti m menm devan Mèsi anpil, Fabiola. Mwen poko fini, m ap konkli, m ap konkli. E fò m ap konkli pou m di, Mario di, fò m di sa Mario di, paske li pa konnen antanke fanm. Mario di, sa k fè l avè w toujou se paske ou gen anpil byen Paul Emmanuel Rendel la nan men w e ou pa koute l lajan e ou malad, li pa kwè w ap kontinye sa w vle fè kontinye a, paske se lakay li ou prèske rete, ou plis pa, ou pa ret lakay ou. E m ap konkli finalman pou m di ke fanmi an, fanmi Jean, fanmi Rendel, mwen menm ki se madanm Jean Rony Rendel, fanmi an pote. Ou konkli wi? M ap konkli. Wi, wi, sa fè 5 fwa. Ann ale. Enben, se paske ou pa vle kite m fin pale. Konkli kounye a, konkli. Wi, m ap konkli. Paske pa bliye ke l te fè anpil akizasyon. E ki di. Lè w kouche sou kabann ou malad. Ou imajine w, men kote m pran sewòm yo nan men m. Anba vant mwen fanm, menm mache m pa ka mache pou rete w tande yon bagay konsa. Se di. Konkli, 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 madam. Wi, m ap konkli. Mario Delcy di tout moun ke gen afè asasina ke fanmi an konnen. Men, kèl amalgam! Jean Rony Rendel fin fè filo an 2001, se lè sa a, moun ki vann Jean Rony Rendel la, se lè sa a m tande ke l te mouri. 12 an aprè! pou di, pou eseye ap fè yon amalgam, pou ap monte yon montaj ke se li, li gen rapò avè l. E manman pitit, e Paul Emmanuel Rendel, premye pitit li, mouri, ou pran l, ou fè yon manti. Men, m ka konprann ou a court d'argument, Mèt Mario Delcy. Men, rale tèks de lwa w yo, travay yo, chèche agiman, apwofondi konesans ou, nan chèche vrè, vrè koz yo. Mennaj ou oubyen madanm ou, m pa konnen kisa l ye pou ou, ki se Fabiola, jere l yon lòt jan. Avèk tout lòt moun ou yo, vi fanmi an nan men w. Lavi m nan men Fabiola avèk Mèt Mario Delcy avèk fanmi m. E lavi Jean Rony Rendel ak tout manm fanmi yo nan men Mèt Mario Delcy avèk Fabiola Desadouin ki fè prèv ankò m pa konnen ki tip de bèlfi l ye, l ap di ke, l ap di ke e al chèche ki relasyon genyen avèk bèlfi yo. Chèche relasyon pa w Fabiola paske lè w fè ak ou pran responsablite w mete l sou do w pa blame pèsonn lòt moun blame tèt ou. Mèsi bokou e paske nou te ban m yon ti moman pou m te pale. Mèsi anpil e men tout prèv mwen la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ou mèt soti madam. E madam Fabiola Desordin pral bay mo pa li. Ou mèt fin depoze w mèt ale. Ou pa gen bri, ou fè Fabiola pa di w bagay la ki deranje w epi Pou reponn. Pou reponn, ok. Non, non, mèt ale. Men pa reponn. Ou vle tande kanmenm? Ann ale. Fabiola, kòman w ye? E byenveni nan emisyon Maten Deba. Avanse sou mikwofòn nan. Mwen salye Maten Deba. Jan m di non m se Fabiola Desardin Rindel. Epi sa mwen, etan done ke ou di ke ou pa zanmi, paske pou amitye a se 2 moun ki pou aksepte, men jiska prezan nou se 2 bèlsè. Mwen kenbe tit lan, mwen tande w avèk anpil atansyon, enterè e pitye tou, paske mwen konnen jan w di m nan tou. Imajine w Ima, m byen kontan w la, m byen m ap gade w. Ima, ban m fè w gade sa yo. Ou se yon fanm tou. Paul Emmanuel Rendel asasine le 7 jiyè 2018. Li kite 3 pitit, n ap gade yo la, sa se timoun yo. Se 3 pitit ke w gen avè l? 3 pitit, mwen gen youn, mwen pa gen, gen youn li te gentan gen, li te gentan genyen deja, sa se mononk li, yo asasine sè li, sa se li ki la. Gen 2 lòt, 2 sa, premye a se pa pou mwen. Donk gen 2 k avè w, E Chloé Farenja Rendel avèk Fabrice Emmanuel Rendel se pou mwen, 2 pitit dènye yo. Epi gen youn ki se pa. Epi tou gen lòt ki pa pou mwen, ki se li gen mononk li la. Epi m eseye fè nou gade tout bagay sa yo. Immaculat. M pa bezwen konnen non. Sa pa twò, paske nou pa peye, nou pa gen moman sa. Pa gen moman sa. Ok. Ann ale, ann ale. Wi, mwen di nou kon e. Madam Rendel, ou fin pale, ou pa gen repons, ou pa ka bay repons. Ou fin pale, dakò, ann ale, kite l pale. Bon, ou t ap pale talè, li te tande, li te fè yon bouch. Ou menm just pale, kite l pale, ann ale. Nou pa gen tan ankò non. Paske premye, paske se just, m p ap rete sou dosye sa, kit marye, kit pa marye, sa pa twò konsène mwen. M ap mande nou voye yon koudèy la, nou gen, se, m gen Chloé Farinja Rendel ki fèt 8 septanm 2012, mwen gen Fabrice Emmanuel Rendel ki fèt 31 oktòb 2015, paske ak de nesans timoun yo se pa mwen ki fè yo, se papa yo ki fè yo. E m ap mande pou nou verifye sa, verifye kiyès ki se mon compère mwen, ki se li ki batize Fabrice Emmanuel Rendel, verifye papye sa yo pou mwen silvouplè. N ape fè sa? Mesye Datout. Wi. Ou mèt avanse, ou mèt kontinye pale. Ok, nou verifye sa yo pou mwen. Immaculata, Immaculata, se avèk anpil, anpil tristès ke mwen ou just e yo itilize w tankou yon kobay pou reprezante la fanmi Rendel, se avèk anpil pitye, sa fè m mal. Epi ban m di w, antanke fanm Ima, n ap pale fanm kounye a. Antanke manman Rendel ki se fanm ki gen pitit tou. Kòman nou ta konprann mari m asasine 7 jiyè 2018? M nan antèman mari m, Ima, m byen kontan se ou ki la. Ou vini, se nan konpetisyon ou vini. Ima, nou pa nan konpetisyon. Nou tout se bèlfi. M nan antèman mari m, premyèman ou vini se defile de mòd ou vin fè lakay mwen, Ima. M di dezyèmman, lè nan fineray la Sacré Cœur, menm plas mwen pa jwenn. Yo resi ban m yon ti, nou tèlman mete nou fas avèk, nou resi ban m yon ti plas bò kote w avèk manman w. Ou gade m avèk yon pakèt mepri. Se mari m ki te mouri, Ima. Se mari m ki te mouri. Pa panse sa. Ban m di nou yon bagay. Ima tande byen pou antanke fanm ki gen zantray. Mari m mouri 7 jiyè. Le 27, mari w avèk frè l yo vini lakay mwen, yo bat mwen. Menm gen papye yo la. Yo bat mwen. Yo bat mwen. Yo mete manda bay pou mari w. Pou m regle bagay la an fanmi. M di Mèt Mario Delcy, al pale avèk moun yo. Al pale avèk moun yo, ann regle sa an fanmi, gade si ka gon reyinyon. Premye sa mari w fè, pa gen pwoblèm. M se yon fanm, ou wè ki fanm ki la. Sa pa gen pwoblèm la. Ou konprann? E ban m di w bagay Ima. Lè yo rele pou yo fè reyinyon, pou yo di pou nou diskite sa an fanmi, nou pa aksepte. Nou voye papye ban mwen. Fò w konnen Ima, m gen 3 ti, m te gen 3 timoun, sa k pa pou mwen an nan men m. Non, talè, madanm Wendel. Non, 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 non. Non, madanm Wendel, ou te pale talè. Non, ou te pale, ou te pale. Ou te pale, ou te pale talè. Enben, talè, kite l fini, talè, kite l fini. Kite l fini, madanm Wendel. Ann avanse, ann avanse, ann avanse, madanm Desordres, ann avanse. M pa vini, nou pa vini nan, nou pa, e pa mwen moun k ap diskite, m pa gen okenn dosye m ap diskite a Ima. M ap pale avè w, li t ap pale, m te tande w Ima, avèk anpil enterè e atansyon e pitye tou. Bon m di w Ima, tande non, tande non, sa pa pwoblèm cheri, sa pa pwoblèm. Bon mesye ko. On bèl bagay k ap fèt la wi, on bèl bagay. Ima, Ima, bon m di w. On gwo bagay k ap fèt la wi. Gwo bagay k ap fèt la. Ann, ann, kite l pale, kite l pale, madanm. Kite l pale. Non, kite l pale, madanm Wendel. Kite l pale, madanm Wendel. Ann ale, madanm Fabiola. Le 27 jiyè, yo vini, yo fè tout sa yo gen, yo fè m tout sa yo gen pou fè. Sa pa di yo, m gen 3 timoun m ap pou m voye lekòl. Nou pa konnen si timoun yo al lekòl. Nou pa konnen si timoun yo pa al lekòl. Nou pa, sa pa konsène, nou pa konnen si yo manje. Ou gen pitit pa w. Di sa w vle, Ima. Ok, pa gen pwoblèm. Nou vin nan Maten Deba. Ou wè Maten Deba, se emisyon peyi a. Kisa nou chak ap mande la peyi a? M fin, li te etale dosye l lan. Talè, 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 kite l pale. Atan, madanm Wendel, ou poko gen lapawòl. Ou poko gen lapawòl, ou poko gen lapawòl, ou poko gen lapawòl, ou poko gen lapawòl, ou poko gen lapawòl. Madanm Desardins, kisa w ap mande maten an? Maten an, bon, sa ki pi enpòtan. Sa ki, nou gen timoun ki nan, Ima, men sa m ta renmen w reponn mwen tou, Ima. Lè Marvens Rendel mande w kote frè l avèk sè l yo, sa w di l, sa nou reponn, sa nou di? Kote, lè n pase devan lakay li chak jou, sa nou di? Bon, m esplike nou, nou pa gen, nou konnen si n gen pwoblèm avèk mwen, mwen pèsonèlman, Fabiola Desardins, m ka jere tout bagay. M ka jere tout bagay avèk nou. Men sa m panse, nan dizan, emisyon sa k fèt la, nan dizan pitit mwen gen pou l tande l, e m pa konn sa l ap devni, y ap rale l, pitit ou gen pou l tande l, y ap rale l pou konn sa l ap devni, y ap rale l pou yo di konsa men sa k te pase nan fanmi w, y ap rale l. Se youn nan rezon, premyèman, nou ale nan Si w te sonje sa, ou pa t ap sal non m konsa, vandredi 3 me, nan ki sa m ye avè w, Fabiola? Pèsòn moun pa an afè avèk Fabiola Desardouin. Nou fè l soti chak lè yo pase, yo pase, yo pase, yo pase espòt lan. Fabiola, sa m di, e si m te reponn nou? Mwen gen jij Farah Cadet ki se zanmi danfans mwen. Nou leve menm kote, nou leve menm kote. Nou te sale zyè nan van. Nou te, je ne vous parle pas, vous me concernez pas. Ou pa enterese m. Ou pa enterese m. Ou pa enterese m. Ou pa enterese m. Et tu as donné des mensonges. Sa m ta renmen, si te gen yon detektè de mensonge, pourquoi vous me filmez, madame? Si te gen yon detektè de mensonge, m ta renmen pou yo pase w ladan, Ima. Non, ou sou televizyon, wi. M ta renmen yo pase w, Ima. Laisse-moi vous dire, tande non, mama, je parle à cette dame, à la dame, à cette dame. Non, ou sou televizyon. Je parle, non, je parle à cette dame. Je ne vous parle pas, non. Tu es live. On te regarde. Non, mezanmi, regard yo kòmanse klè, you know. Victime qui ne veut pas parler. Bon, e pa vle pou ke pale. La nation. Vous allez me laisser parler. Chalmas, Louko pa ka ala kote gen koze papa. Louko fèmen, fèmen. Tu dois blame yourself. Yo tèlman fè w mal. Blame yourself. Avant, tu n'es pas mon ami. Ann fèmen. Bon, mesye, medam, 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 Tu n'es pas mon ami, Fabiola. Medam, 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 medam. M pa ka plenyen avè w, sa w fè yo, la sosyete pa ka wè yo. Medam, silvouplè. Ou gen yon rapò sa ki swè sa, ou ranplase avè l. Ki pwoblèm ki gen? Ki pwoblèm ki gen nan sa, Ima? Bon pwoblèm nan sa, yon fwa w ranplase avè l, l ap kite teren pou l defann. Se fanmi an anfas li. Mesye, mesye! Sa, pa site non m la. Poko janm konnen. Dayè, menm konnen m poko konnen ki wout li fè pou l ale. Emisyon Maten Deba fini. Emisyon Maten Deba fini. Mesye, mesye! Mesye! Chalmas, ala kote gen koze papa. Ou fenk anyen! Mesye, mesye! Mesye, kakout pran bal!